Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? M salye nou tout. E jodi a m vin montre nou kòman nou kapab rezoud pwoblèm kapasite entènèt nou sou telefòn nou. Ok? Nou konnen plizyè, sa rive souvan, sa rive souvan lè w ap antre sou Facebook oubyen lè w ap ouvri yon paj entènèt, premye sa k parèt se yon paj an blan, Epi l gon ti wonn k ap woule, k ap woule, k ap telechaje, k ap telechaje, ki pran anpil tan. Men, gen yon aplikasyon ki pèmèt nou rezoud amwatye pwoblèm sa a. Ok? Avan m kòmanse, m swete nou kapab kite yon kòmantè, kite yon like, epi pataje videyo a pou plis moun kapab wè e videyo a. Ok? E nou prale kounye a nan Play Store. Nou prale nan Play Store pou nou kapab jwenn aplikasyon an. Ok. La n ap klike sou Play Store. Lè n rive la, n ap klike DNS, DNS Changer. Ok, se yon aplikasyon, bon, sa depan, ou ka jwenn li, li plis an anglè. Ok, la ou wè aplikasyon DNS Changer an. Ok, men yonn nan bagay ki enpòtan m tou souvan, m souvan fè e m rekòmande nou fè l tou, a chak fwa nou pral enstale yon aplikasyon sou telefòn nou, toujou pote atansyon pou n kapab verifye aplikasyon an, ok. Verifye kòman? Fòk nou gade si se yon aplikasyon ki gen anpil download, èske se yon aplikasyon ki gen yon avalyasyon ki trè bon. Ok, jan n ap gade l la, nou wè ke aplikasyon sa li gen yon avalyasyon ki trè bon, li nan 4.5 etwal. Ok, sa vle di se yon aplikasyon ki anpil moun sèvi, ap itilize, wè sa vle di se yon aplikasyon anpil moun ap pale byen de li. Yon lòt bagay nou kapab fè ankò se ale nan kòmantè pou nou wè kisa moun ap di de aplikasyon sa. Dakò? Li enpòtan pou nou fè sa, n ap gade la, pa m nan se an pòtigè li ye, nou p ap konprann li. Si toutfwa ou pa pale pòtigè, ou konprann, n ap toujou, m rekòmande nou pran yon ti tan pou n kapab li kòmantè a chak fwa nou pral enstale yon aplikasyon sou telefòn nou. Paske sa rive anpil fwa, sa rive anpil fwa ou mete yon aplikasyon sou telefòn ou, ok, ki pa yon bon aplikasyon, ki tou vini avèk yon sistèm malveyan, yon lojisyèl malveyan ki kapab vòlè done pèsonèl nou. Ok, li enpòtan pou nou kapab pran ti tan, li enpòtan pou nou pran ti tan pou nou kapab evalye e aplikasyon an. Dakò? La nou wè la se yon aplikasyon ki nan 4.5, sa vle di ki prèske nan 5 etwal. Ou konprann? Li gen anviwon prèske 800 mil abòne, sa vle di moun k ap itilize aplikasyon sa a. Sa vle di se yon aplikasyon ki trè, ki fyab, nou kapab fè konfyans. Ok? Se yonn nan trik ki trè enpòtan m te vle pataje ansanm avèk nou avan ke nou mete yon aplikasyon sou telefòn nou. Dakò? Mwen menm m te deja gen aplikasyon an deja, m prale, m pral nan aplikasyon an kounya la. Ok, m pral ouvri li. M ap ouvri aplikasyon an. Ok. Jan m wè, jan m di nou an, se yon aplikasyon, se yon founisè de sèvis li ye. Yon founisè de sèvis dentènèt. Ok, sa se paj aplikasyon an ki ouvri an la. Ok, sa se paj lan. La, n ap gade, nou wè l gen yon vèsyon pro. Pro a, sa vle di, se yon vèsyon peye li ye. Lè n ap gade anlè la, kote ki gen ti siy jòn nan ki make pro a, sou tèt kouwòn nan, sa vle di se yon vèsyon ou kapab peye. Lè w achte, lè w peye lè w peye pou gen aplikasyon sa, sa vle di ou pa gen reklam k ap pase sou li. Ok? Li trè enpòtan, men depandaman de kapasite moun nan, si moun nan gen posiblite pou l peye aplikasyon an, pou l ka etire kò l nan kesyon reklam nan, li kapab fè l. Men nan sans sa, nou kapab itilize vèsyon gratis lan tou. La, li vini avèk, e kòman m te kapab di sa menm, li vini avèk opsyon pwograme ki sou vèsyon ok Google lan. Ok? Paske nou konnen tout smartphone ki vini, yo toujou vin, founisè ki sou li an se Google. Se Google ki responsab entènèt sou tout smartphone ki vini yo. Ok? Men sèvis Google lan, dèfwa li bay ratman, li lan anpil. A chak fwa ou konn bezwen antre sou entènèt, li ba w yon paj blan kote l ap telechaje entènèt lan. Ok, sa rive anpil. Pou moun ki renmen jwe game sou telefòn yo tou. Pou moun ki renmen jwe game sou telefòn yo tou, li yon ti jan anmèdan, vire tounen pou l ap chaje, chaje, ki pran yon ti tan. Ok. Pou nou rezoud pwoblèm sa a, aplikasyon sa a ban nou posibilite pou nou kapab chwazi lòt founisè. Ok, se lòt founisè ke nou kapab fè konfyans, se pa founisè pirat, se founisè ke nou kapab fè konfyans. Ok, e founisè sa yo, pou nou kapab wè yo, premyèman, n ap gade pa defo, pa defo w ap wè Google DNS lan parèt, w ap wè nan DNS 1 an, li gen se nimewo an, DNS an se 8888. DNS 2 an, w ap wè se 844, sa vle di se yon opsyon, se opsyonal. Opsyonèl, ok. Men, lòt founisè DNS yo, ok, pou w kapab wè yo, ou prale nan ti flèch anlè adwat la. W ap klike sou ti flèch lan, ok. Klike sou li. W ap wè gen plizyè lòt founisè, ok, DNS. Lòt founisè sa yo, yo ba w posibilite pou kapab konekte sou yo. Yo ba w posibilite pou kapab konekte sou yo. Ou kapab konekte alèz. Men yonn nan bagay m konseye nou fè, se pou nou kapab teste. Paske gen founisè ki fonksyone byen nan yon zòn, men nan lòt zòn li pa fonksyone byen. Ok? Sa vle di, ou kapab teste, teste jiskaske ou jwenn founisè ki fonksyone trè byen nan zòn kote ou ye a. Dakò? Si m pran yon egzanp, sa vle di la n ap wè gen Custom DNS, gen Open DNS, gen yon Yandex DNS, gen Level 3 DNS. Donk sa m vle di w? Sa vle di nou kapab chwazi yonn nan DNS sa a, ok? Gen anba toujou, gen plizyè lòt anba toujou. Nou kapab chwazi yonn nan founisè sa yo pou n kapab mete sou telefòn nou. Konprann? Ki kapab ede nou avèk kapasite entènèt sou telefòn nou. Ok? M ap eseye pran Open DNS lan, ok? M ap eseye chwazi la, w wè otomatikman nimewo DNS 1 an li chanje. Sou Google lan, ok, si m retounen m ap wè Google DNS lan, li te 888, ok. Opsyon DNS 2 an, li te 8844. Men lè w chwazi, lè w ale sou ti flèch lan, sou ti flèch lan, lè w chwazi yonn nan lòt founisè yo, w ap wè otomatikman DNS lan chanje. Ok, w ap wè la DNS lan chanje, w ap wè se 208 67 222 222. Nan DNS 2 an, li se yon opsyonèl. Ok, e w ap wè l 208 67 220 220. Ok, sa vle di, jan m te di nou an, nou pral, n ap teste, n ap teste pou n kapab jwenn sa ki vrèman, ki mache nan zòn bò lakay nou. Ok, lè nou fin chwazi yonn nan DNS yo, yonn nan founisè yo, n ap fè Start. Ok, n ap klike sou Start. W ap wè gen Not Connected, paske ou konekte kounya la, w ap wè gen opsyon Start lan, w ap wè kote l gen opsyon Connect Faster VPN. Ok, n ap konekte sou, n ap klike sou Start. Ok. Lè n fè Start. Ok, li mande èske ou vle chanje DNS an kounye a, ok. Pa gen pwoblèm. Ok, l ap mache. Ok, la mwen te mal antre, m ap sòti pou m al sou aplikasyon an ankò. Ok, m ap sòti pou m al sou aplikasyon an. Ok, m ap fè start. La, l ap konekte. Se sa, sa vle di lè w pa peye opsyon gratis lan, li pèmèt ou resevwa anpil piblisite sou li. Paske li vrèman anmèdan lè w gen opsyon gratis lan sou telefòn. Ok, n ap fè piblisite an. La, w ap wè l make konekte. Sa vle di li konekte kounya la. Ou kapab verifye ke li mache sou telefòn ou. W ap sòti sou paj lan, ou pral lanse entènèt lan. Si w wè entènèt lan, li amelyore vitès lan, w ap kite l sou li. Si w wè vitès entènèt lan pa amelyore, w ap retounen pou kapab tcheke yon lòt founisè. Ok, jan m te di nou an, gen plizyè lòt founisè. N ap klike pou n kapab chwazi founisè depandamman de rejyon ki nou ye an. Ok, n ap fè tès, n ap teste, n ap teste jiskaske nou jwenn yonn ki mache avèk rejyon kote nou ye a. Ok, se sa mwen te genyen pou m te pataje ansanm avèk nou. Ok, aplikasyon sa se yon aplikasyon ki vrèman enteresan. Toutfwa nou renmen l, kite yon kòmantè, ok, bay yon like epi pataje l pou plis moun kapab wè videyo a. Ok, se te yon plezi pou m te moutre nou aplikasyon, pou m te prezante nou aplikasyon.